Medam, mesye entènot, nan kad prezante komin Ansafolè nan zòn pre Dèzikap, ebyen, si n te montre w bò litoral la, ebyen, se nòmal pou nou montre wout pou rantre andedan al nan plaj yo. La se Kafou Jòf nou bay do la, e nan bò dwat nou se pou ale Kap Ayisyen, se lè w pase, ebyen, nou te prefere pran bò goch la, bò lanmè a pou nou ale nan zòn Prent Dèzikap. Nou pase la, nou nan miray Mafoli a la. Nou nan miray Mafoli a, n ap monte anwo pou n ale jis nan Prent Paradi Beach lan. Se konsa wout la ye, w ap wè moun ap monte apye, motosiklèt ap monte desann. S on bèl zòn, s on bèl zòn, fò n di sa, wè la, s on trè trè bèl zòn. E tou prè a la, nou pral jwenn Kito Beach. E Kito Beach s on bèl plaj ankò. Antouka, ann swiv avèk Top 25 nan ribrik sila. Men pa bliye abòne si w fenk tonbe sou videyo sila. E si w abòne deja, ankouraje fanmi w, zanmi w abòne avèk tout paj Top 20 Info News yo. TikTok, YouTube, Facebook. Epi, ou gen kòm devwa pou ede nou pataje, epi pou like, abòne, epi kite yon ti kòmantè, di nou ki zòn. La nou nan Kito Beach, se zòn Kito Beach nou ye la, ok. Epi nou pral avanse pou Paradi Beach, nou wè la, sa se rantre, se yon bèl wout, se rantre dèyè Prent Dèzikap la, nou oblije montre w paske nou te montre w litoral la. Ebyen, si nou te montre w litoral la, nou te montre w kot la, kòman lanmè a bèl, kòman moun ap pran plezi, ebyen, fòk nou montre w wout ki mennen w nan tout plezi ou sot ap gade nan lòt videyo a. Ebyen, nou menm nou la, Top 25 Info News, se je ak zòrèy ou, jan ke m te di l la, pou travay la toujou posib, pou n toujou kenbe avèk menm entansite a nan travay la, ebyen ou genyen pou ankouraje nou e pou ta kapab jwenn tout zòn yo, petèt avèk sa nou di, avèk sipò ou, sipò ekonomik ou, pou kapab ede nou avanse avèk travay sila. La n ap parèt devan plaj Paradi Beach la. Antouka, m deja remèsye ou menm ki pataje, ki like, ki abòne, epi ki kite yon kòmantè. Mèsi e paske ou toujou ap sipòte Top 25 Info News. Nou rive la, se la n ap mete fen nan videyo sila. E paske nou te gen zanmi nou Davidson Tidor ki te deja nan espas la ki rele nou, ebyen nou te oblije mete fen. E vwala, Davidson Tidor. Antouka mèsi, chapo pou chak grenn moun.